Lavi a mande pou l brase. An 3 semèn non. Monchè, anpil bagay menn, anpil bagay m ap panse la baz. Yo, jodi a, m pa ka konprann jou sa menm jodi a non. Sa ki pase? La semèn 14 la, brat pa monte, brat pa desann. E menm bagay sa m ap panse. Yo, imajine w, nou leve, nou pa gen anyen, nou pa nan travay menn. Ha? Menm m panse yon bagay, m gen yon lòt, m gen yon ide baz. Ou toujou gen ide ou menm. Baz, imajine. Kisa w pral fè moun fè? Kite sa baz. N ap met tèt nou ansanm, n ap met tèt nou ansanm baz, nou brase lari a menn. E jèn gason nou ye menn, n ap met tèt nou deyò menn. E menn, n ap met tèt nou deyò baz, e jèn gason nou ye menn. Menn baz, men. Pandan m ap di w sa a talè, si ou pa konn kote k gen yon plàn nan zòn nan? Sa k gen yon plàn? Oubyen. Monchè, n pa bezwen plane monchè, men n ap tann. Moun, ou konnen gen moun ki gen pwoblèm nan zòn nan. Epi chak tan yo gen pwoblèm, yo ka vin kote nou menm. Jodi a fò yo kote nou baz, epi n ap met may, n ap fè kòb. Alèz, alèz. Se lari a konsa baz. Alèz, alèz. Se sa n ap fè. N ap tou baz. Wè, ou toujou gen ide, m toujou ba w devan. Monchè, m pa, yo, ou p ap regrèt ide sa. Nou menm? Wi, wi, m pale nou. Mesye, bò isit la nou abite? Wi. E, silvouplè, yon sèvis wi m t ap mande nou. Kisa? E, nou pa gen, e, nou pa konn, e, kote yo fè paspò bò isit la? Ou byen tonbe. Wè nou de a, nou gen yon antrepriz ki rele Tout sa w bezwen antrepriz. Serye? Wi, li make anlè Tout sa w bezwen antrepriz. Konsa, konsa li ekri a? Wi. Ok, e, nou gen yon moun ki fè paspò. Sa l ap ba w sou de ti chèz. M pa konn ki, m pa konn si w ap ka kite nimewo telefòn ou. Ok, n ap kite nimewo telefòn nou. Ah, ok. Epi w ap ba nou kòb la. Epi n ap rele w lè paspò a prè. Bebe a ap kriye, l genlè grangou, nou te li bon nou genlè. W ap ba nou kòb la, n ap ba w nimewo telefòn nou epi n ap rele w lè paspò a fèt. Pou m ban nou kòb la kounya la? Wi, wi. Paspò, viza. Tout bagay nèt sou 3 jou. Sou 3 jou? Ah, paske m ap bezwen kòb la sou 3 jou. Nan, m ap met nimewo a pou ou. Epi, pran kòb la, pran kòb la, bay misye kòb la. Byen sere, nou konnen gen ti gele isi wi men. Talè, nou pa fè lakou sa yo. E sa yo te di. N ap tou met viza sou li, nou pa fè lakou sa. E sa yo te di. Men nimewo a epi n ap rele w. Ok, dakò, mèsi. Mwen te bezwen regle sa la, m pa t byen kontan. Ouh, anfen m libere mesye. Ban m gade mwen. 809 86 69. Hey! Mesye! Sa nou fè m la?